Mwen, m p ap achte figi nou youn paske se yon pakèt san matirite nou ye. Kòman w ta vle konprann? M al nan yon klinik, gon bèl iten tou pre an. M pa ka inyore l jiskaske m antre anndan l. Men kounye a, m gen de chachè san santiman nan men m akoz de mank de matirite vestimantè. Ann gade sa n jwenn. N ap kòmanse ak ti djakèt po kwi sa a ke m jwenn. Gade, gade. Gen la po bèf yo fè l. On biker jacket ke m jwenn, gade sa move. Sa a m gentan imajine lè m mete l sou mwen k ap kreke moto a like. Oh fout. Pye m pa ase long, li p ap rive anba. On lòt djakèt, e nan moman fredi nou ye, gade anndan l. Yo di m sa fèt avèk po mouton. Move. Epi sa a li menm se yon ti kolan pou m mete anba pantalon m lè fredi an kòmanse move. Sa w t ap di? An, pale. On ti jile pou fredi an. Pa gen crop top ki pral mete. E fredi l ye. Boure l ye tonton. Men talè, ou panse m fini? On Converse pou 22 dola. Kòm ou menm ou chaje matirite, vin di m nan san santiman sa yo kiyès ou pa t ap kite dèyè? San konplèks. Tchaw.